Yo. Manman m, papa m toujou ap di m, menn, chak ane, depi ane a chanje, se yon laj ki ogmante. Wi. Chak ane, menn, m zanmi avè w depi 4 an, menn. E chak ane, m ap plede wè w, m wè w, ou toujou mawozo, menn, toujou mawozo. A istwa pa w, a istwa pa w ap ban m la. Mwen menm, ou wè chak jou m ap fè ti antre soti, moun ap antre lakay la, moun ap soti a monchè. Depi lè m chita nan baz sa, menn, m pa janm wè w ap pale a yon fanm non, menn. M pa janm pale a yon fanm? Ou pa janm ap pale avèk yon fanm devan m. Devan w? Wi. Bon la avan yè, yon ti fi anlè a, m gentan renmen avè l tout bagay. Non, m te wè se vre men kapab kèk kouzin ou tou m pa m konnen. Kèk kouzin ou oswa kèk matant ou tou. Bon m gen randevou pou m soti a manzè. Ah, pa ale nan bil ou monchè. Bon, m pa wè. M pa janm wè w poze a yon fanm non. Mwen, si m pa pale a fanm, se mwen k pa vle. Yo genlè met yon dyòk sou ou. Pa gen moun nan k ka dyoke m non menn. Yo pa ka dyoke w? Ah. Ebyen ou mawozo anpil, ou mawozo anpil. Mwen menm, mwen menm. Ok. Woy. Ok. Misye di m pa janm koze a yon fanm. Ok, pa gen pwoblèm. Ou wè pandan n chita la, m konnen a pa gen fanm k ap pase la. M ap rele youn pou ou. Mwen, m pa pale non. Sèlman m gentan jènjan deja mwen menm. Si m ka chwazi pa pale. Non, ou konprann non? Non, ok, m ap rele youn pou ou. M ap rele youn pou ou. Non, e si m vle pale? E si m vle pale? M pa nan tout bagay sa, m ap rele yon fanm ba ou. Ou mawozo twòp. Gade ou gentan pè la, ou gentan pè. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Wi. Yo, a fanm map koze papa ou konnen? Ou konn ki fanm? M koze a gwo fanm deja papa. Ou mèt pe la, mon fanm ap vin anba. Mon fanm ap vin anba. Mwen m pa pale papa. Mon fanm ap vin anba. Hey, jolie nana, bonjour. Hey, chérie, men misye ki tap rele w. Mwen menm? Li tap rele de, oh, mwen menm menm. Non papa. Cheri poko. Se pa jènjan ye wap pale avèl e jènjan ye. Non men fanm nan. Men fanm nan. Mwen menm papa m pap pale. Kisa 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 kisa. Pa rete pou m pale a moun ki fè toujou nan lari. Oh cheri. Mwen m pap pale papa m pap pale. Non misye rezon vrèman. Yo yo men fanm nan. Yo m pap pale. Se pa jènjan ye menm. Men fanm nan monchè. E jènjan ye papa. Cheri pale. M pap pale. Yo ki bagay mawozo fè la menm. Non, m te di w konsa m pap pale mwen. Poukisa w pap pale? Mwen te di konsa, mwen te dakò pou m te rele fanm nan pou ou. Si w vle m pale? Wi, m vle w pale. Èske w vle m pale? Demwazèl la anlè a la, al pale avè l sou jèn jan. Ou vle m pale? Wi, m vle w pale. Epi pou bon an mwen, m vle w pale. Al pale. Ti cheri! Eskize m wi. Gen yon senp pawòl m te bezwen di w, m pa konnen l pa t deranje m, m ka sòti antre la m pale? Dakò. Ok, pa gen pwoblèm. Silteplè, bò isi w rete? Pa twò lwen la. Si m di w pawòl, w ap kwè? Wi. Bon, patnè sa m t ap pale avè l la, misye tèlman konn pale w mal chak jou nan baz la, misye di konsa ou toujou ap mache ak rad sal sou ou, e w ap derespekte manman w, misye di konsa, ou wè jan w ye la, misye tèlman pale w mal. Misye k ap met tòk sou fanm nan anlè a la. Se bile jènjan. Misye di konsa, ou pi jènjan nan zòn nan k ap pale avè w. M pa t anvi di pawòl sa a menm. M pa t anvi di l koz se ou menm m ap di l. Misye di konsa gen 10 mennaj nan zòn nan. Misye pale w mal anpil wi. E vre? Wi, misye pa bon moun menm. Bon koz m pa rete non. M pa konn si w pral kot misye paske misye merite yon kout wòch. Ok, m pral kote l. Ou pral kote l? Monchè, m pa la. M la, m pa la. Ou mèt al kot misye. Misye pa moun menm non. Dakò. Men konsa misye di m, mwen m lage papa.